brille. Di la gloire de Dieu touche. Di la présence de Dieu touche. Pastè Ferry. Amen. Misye fè konsa. Etienne di, an anglè, li pa di konsa. Etienne di, oh, I'm feeling good. Misye di, oh, m santi m byen. Etienne, wi. Pandan nèg yo ap bat misye ap kraze tèt li, misye ap di laglwa. Epi misye di, wouch, jan bagay sa gou a, papa, nèg yo pako konnen l. Nèg yo panse e touye moun ki bon. Li di, silvouplè, ba yo yon ti chans pou yo repanti. Pako ekri non yo non. Kòm moun ki fè peche. Ba yo yon ti chans. Epi mwen ma. Male. Epi mwen ma. M kite vye kò a la. Mwen ma louwe nou paske bagay sa twò gou, sa m ap di la twò gou. Leve men w di, béni soit l'Éternel. Ou konnen kiyès yo te pran rad la, pastè Fé? E ti Pòl. Pòl ranmase rad la, mete pandil epi li montre misye. Se pa sa. Epi li di nèg yo, chèf mwen yo, ban m lèt! M pral manje pi rèd. Ban m lèt! Wi. M pral sakrifye yo pi rèd. Ban m lèt! E konsa nèg Ayiti ap di wi. Wè tout fè y ap pran rad yo, yo panse yo chèf e seyè. E vre! Gen non ki ekri papa. Gen bagay k ap fèt la. Gade delegasyon amerikèn la k rantre ladan l. Kanadyen kò gwoup la ka rantre ladan l. L ap kanpe, l ap di ameriken, mete deyò chita. Kanada, chita. Je suis l'Éternel. Bravo. E tout ameriken ap vin, ap ka vin avèk diplomasi amerikèn pou vin kamoufle l. Gon lè vrè diplomat la ap parèt, l ap di, m kanpe diskou a, se mwen ki pral pale. Wi. Pandan misye pran rad la, voye se bon. Misye pran rad la, li di banm lèt mesye, m pral kraze yo nèt, m pral fè yo kite peyi an. Epi labib di, misye pran direksyon, epi li prale, cheval li, li pati. Labib di pandan misye rive Damas, madan amèn nan pale. Gade moun kote la ki rive, di Letènèl pral kontre avè yo tande. Di gon kafou. Gon kafou. Yo pap ka fè agoch. Yo pap ka fè agoch. Yo pap ka fè adwat. Yo pap ka peye lajan. Yo pap ka fè dil. Nèg sa pa nan pran lajan anba. Tande diskou, tande diskou bandi. M pa vle site non bandi Ayiti yo nan mikwo a la. Men ban m rele, ban m site non Pòl ki te yon bandi pito. Pa rele avè l non. Tande, tande diskou bandi. Tande diskou bandi. Letènèl, pssst. Epi gon reyon ki parèt sou misye, misye, misye tonbe pip. Lè w rive lakay ou, li chapit la 9, Ak chapit 9. Epi, je misye pete. Tande yon kesyon. Tande yon kesyon. Al li chapit la, w ap tande. Men premye kesyon an. Qui es-tu, Seigneur? Li konn Bondye, wi. Alelouya. Li son ple, non, son pleonasm. Amen. Ou pa ka di qui es-tu, Seigneur? Amen. Men non, li bezwen pou si yon nèg frape l towo ke li ye, si yon nèg vide l atè, se yon towo ki vide l. Di m ki nèg ou ye. Wi. Pou frape l. Oh non! Epi, Letènèl reponn misye tou dousman. Li di, M se Jezi Kris. Timoun sa yo k ap bat la. Al li chapit la, al pale nou wi, poukisa? Wi. E pa nèg ki nan rans la, li pa ka bon lave tonèl la. Li di nèg ou te kraze yo, nèg ou te touye yo, se pitit mwen tout ye. Wi. Mwen menm m vin kwaze avè w, m pa bezwen nèg pou m goumen. E m pa pti yo. E m arete w pou m goumen avè w. Li arete w. E fò di tout moun se mwen k arete w. Wi. E m pa pti yo. Epi li arete misye, li di m arete w. Epi, tande sa moun la di non. Ou konnen, èske nou pa, men ti moun sa va. Sa Antonio. E ti chèf la mache dèyè yo. E ti chèf li yo. Ti chèf li yo ramase. Yo kenbe menase lakay lakay li. Kisa ki fè? Li avèg. Misye tou avèg menm jou a. Ti chèf Jezi. Sa w gen Pòl? O Senyè frape m. Sa w gen Pòl? O Senyè frape m. Lè yo fin met misye lakay li, pastè Feli, gen yon nonm ki rele Ananyas. Letènèl di, Ananyas! Towo k ap bay pwoblèm nan, m sakaje misye. Mete l nan kwen. Kounye a, ale nan vil la. Al. priye a misye. Al wè tout misye nan kwen an. Menm si w nan yon se kretyen w ye, yon kote. Men nèg yo wè w al priye avè l, w ap tranble. W ap rèd. Tande pawòl Ananyas. Ananyas di, Seyè, nèg sa a, anvan l manje moun nan, M ap ou wè m al priye avè l. Tande repons ou a. Misye pa ka touye moun ankò. Amèn. Amèn. Misye pa ka touye moun ankò. Yo retire pouvwa nan men l. Mwen m panse Letènèl ap di, m fè misye vin yon predikatè, e pa sa m tande l di mwen menm. M rele misye pou l vin soufri pou mwen. Alelouya! M pral montre nou yon bagay. L ap preche levanjil, l ap gen onksyon, l ap geri moun, y ap bat li, l pa ka chite. E koze. E li. M pa tande avèk nou non. Amèn, amèn. L ap preche, l ap geri moun. Gen kote l rive, y ap mete l nan prizon. Y ap bat li, men l pa ka chite. Paske Bondye te nan kò l. E sa l fè moun nan, l ap wè l. Misye ap pran baton, baton bay moun yo fò l koute l. Men l pa ka kite l. Maleng lan la. Gon kote misye di, misye reflechi. Misye di, Malheur à moi si j'annonce pas la parole. Alelouya! Misye di, si m pa fè baton an, men plis mwen. Malheur à moi si j'annonce pas l'évangile. Pou l fini, li di, car la nécessité m'en est imposée. Ou pa konn wè lè yo enpoze yon bagay? Fò w fè l! Anpil plenyen. Misye di, car la nécessité m'en est imposée. Gloria a Dios. Menm si solèy la cho, menm si bal ap tire. Misye di m kanpe la. Si yo mete yon bal, m ap pran yon pye pou m pran. Gade yon tou. Gade yon kote la di, towo sa se li sèl ki te ka towo a. Pale avè l di towo sa se li sèl ki te ka towo. Di mwen prèske w towo sa maten an. Mete l nan lavi w. Lè w gen Jezi, lavi w pa ka fini mal. Tout moun k ap ba w defi yo, li gen pou l pase men pran yo. Li gen pou l pase lakay yo. Li gen pou l koresponn avè yo. Li gen pou l met men nan kòlèt yo. Paske non l se Letènèl. Ap vin bay non tèt. Pou ou menm konnen se yon wa ou ye, w ap rele tèt ou ti entèl, w ap rele tèt ou konbyen minit. 5 segonn. Ou konn bagay yo, m ap lage w dwat. Depi pa minit ankò, segonn yo ye. Wè konbyen si epoutan, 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 misye kwaze pye l. Gade, tout, tout, tout ekri la wi. Wi. An, nèg yo panse timoun yo tiye yo, yo efase. E sa m raple Pòl wi, lè l fè kwaze a Pòl, li di Pòl tout nèg ou te manje yo nèt, se pa m wi. Wi. Li di Pòl, yo pa t gen lajan pou yo achte jistis la, men mwen menm m ap ba yo jistis. Konbyen moun ki kwè Letènèl pral ba yo jistis? Konbyen moun ki kwè Letènèl pral kanpe pou yo nan dosye a? Konbyen moun ki kwè Letènèl pral leve kanpe pou yo? Letènèl pral entèsede, Letènèl pral kanpe pou l di, Je suis l'Éternel des armées. Syèl la mòn non. Je ne donnerai pas ma gloire à un autre. M p ap bay lòt nèg glwa. Ti nèg sa yo ka frape estomak yo, m kite yo frape gwo lè m met tout nèg ajenou. Paske kapab pou glwa se mwen pou gen glwa. Paske yo rele tè. M pa konn si w imajine sa m ap di a. Gen moun ki leve Ayiti, li leve, jan mwen leve maten an, li bwose a, sa pa dòmi wi. Ou wè, pa gen moun ki di amèn non. Si, jwenn kote pou bwose. E pa lajan ki pa gen nan peyi a non mesye. Gen moun ki kouri san bwòs. E gen de moun ki pa bezwen pastè, gen de moun ki pa bezwen sèvitè, gen moun ki pa bezwen plas nan gouvènman non. Depi li ta jwenn chans sèlman pou l al vann panye a, pa gen bal k ap tire, li pa bezwen an kontak avèk moun gouvènman non. Kounye a menm chans la li pa ka gen non. E timoun yo ap kriye nan vyann chach. Fò l ba yo manje chak jou men l pa ka sot nan lari. E l pa gen kote l ka rele. Bagay sa pa dwe li paske m pa konn konbyen nèg ki pou moun sa yo. Men m ap ban lage l kanmenm. Yo san zefe monchè. Menm radyo ou al rele, gen kèk radyo ou al rele, ou tonbe nan dlo tande. Gen kèk moun ou al pote plent, ou tonbe nan dlo paske se ak menm bann nan. Men sa m renmen, sèl sa k ban m kouraj, menm jan pastè Félix sot di l talè, men sa k ban m kouraj, m konn lè sa ki pou l sispann. E pa vre? Gon ti chante kreyòl ki di yon sèl bagay mwen konnen, fòk sa chè, pa devni toujou, paske bagay. Gen twòp towo. Ou konn sa k fè ban m kouraj, pastè Félix? Gen twòp towo nan Bib la ki te pase te fè mizè avèk yo. Letènèl pase men l pran tout. Te gon vye farawon k bay tèt li non wa. Wi. Hein? Gon Golyat. Yon pakèt nèg ap Letènèl pase pou di, ou pa bay moun sa w vle. Leson. Konn sa Letènèl fè? Letènèl pa renmen fè jan de bagay sa yo. Pou l ap fè, tande, si legliz la la ban m yon bèl amèn. Wi, si gen legliz la ban m yon bèl amèn. Ban m yon bèl amèn. Letènèl pa t vle y ap al fè show off, montre yon baton ki tounen sèpan. Li pa t vle sa. E pa sa l te vle fè. Men paske misye konn frekansite, Farawon fè baton l tounen koulèv devan Moyiz lan. Epi plizyè koulèv ap danse devan li ankò. Letènèl di, Waw, fò m bay misye yon leson. Epi l di nou, Mòy, li di, nou pral montre misye mèvèy. Amèn wi. Nou pa vle misye konprann nou pral fè cho koulèv avè l. Nou pa vle avè l non. Letènèl pa vin fè cho avè l non. Letènèl di, m pa pral fè cho koulèv avè l. M pral montre misye kiyès mwen. Epi l di Moyiz, lage baton atè. La Bible di, baton an transfòme. Non sèlman transfòme, kounye a se pa de koulèv atè k ap danse non. Bib lan di, baton Moyiz lan, koulèv li a vale tout lòt koulèv yo. Epi l epi tounen baton an. Letènèl di, e pa cho m te vin fè non, mouton ou pa an. Di mouton ou pa an. Kenbe men moun kote w la. Di ou wè moun ou wè k ap anmède kò l. Kenbe men moun, di ou wè moun ou wè k ap nwi w la. Moun ki fè w ap dòmi ak dlo nan zye. Pou Letènèl li pa anyen. Di pou Letènèl li pa vo anyen. Di anyen plis anyen egal anyen. Anyen plis anyen egal anyen. Ban m rive la papa. Ban m sove la. Di l ankò m tande. Di l ankò pou m ka fini. M pral montre yon ijans ki deklare rapid. Lè Jezi wè tout bann moun sa yo, kè l fè l mal pou yo paske li wè yo te bouke. Yo bouke. Yo te dekouraje. Yo dekouraje. Tankou yon bann mouton san gadò. Yo san gadò, san lidè. Amèn. M pa tande amèn non. Yon pakèt moun k ap mache men yo pa gen lidè. Wi, Bib la di kè Jezi fè l mal. E chapit, e lè moun ap li labib si w pa gen tan pou li l pa mòso. Men si w vle konprann labib, pran paj aprè paj w ap konprann li. Al nan vèsè 10 la pou wè ki ijans ki deklare nan chapit 10 la. Vèsè premye. Ah, yeah. Jezi rele 12 disip li yo. Li ba yo pouvwa pou chase move lespri ak pouvwa pou geri tout kalite maladi ak enfimite. Men ki sa l fè? Misye di, Oh! Towo a k ap pale la. Misye di, Woy! Moun sa yo grangou. Yo bouke. Yo fatige. Epi l di, Mezanmi, travay la an. Anpil. Woy, pa gen nèt. Amèn. Amèn. Li di travay la an. Anpil. Ann al avè m, travay la an. Anpil. Kiyès ki t ap geri moun? Jezi. Al avè m, m vle w konprann sa m di a. Kiyès ki t ap geri moun? Jezi. Kiyès ki t ap geri moun? Jezi. Paske li te toujou ap geri moun, pastè. Men kounye a, li bezwen èd. Paske travay la an, mwason an li gran. Li pa 12 ankò. Epi l rele yo. Di mesye! Son fou. Vini. Vini non, kanpe non. Epi l di, e pa anpil bagay k ap fèt non. Epi l fè. Non de Jezi, amen. Epi l di, foul sa m wè la, li gen yon ijans. Mwen menm sèl p ap ka rete la. Alelouya. Gaye kò nou, gaye kò nou, gen moun ki antrave, gen moun ki bloke, gen moun ki abandone, gen moun k ap kriye. Wi. pral ijans pou mwen kounye a. Ah, di Letènèl pral deklare yon ijans pou mwen kounye a. Di, wè, anndan pwoblèm mwen an, anndan soufrans sa a, gon ijans ki pral deklare, gon pwotèj ki pral travay sou non m. Di alelouya! Frape men pou Letènèl, frape men pou Letènèl, frape men pou Letènèl maten an. Ou tande sèvitè? Li mache, epi l fin bay nèg yo dwa, epi l di, pati, al libere moun sa yo. Yo grangou, yo bouke. Ou konn poukisa l fè sa, mesye? Nèg yo fè lontan y ap pale franse avèk pèp la. Pa tande avè m non. Nèg yo fè lontan y ap pale espanyòl avèk pèp la. Y ap pale bagay yo etidye avèk pèp la. Gen youn, Letènèl te fè l sa wont devan, m pa pral di devan moun, paske m konnen l te ka wont devan moun, li vin nan li pito. Li fè Nikodèm sa wi. Nikodèm wè l ap geri, epi Nikodèm vini aswè. Poukisa l vin aswè? Se yon nèg ki gen doktora dan la lwa mozayik. Misye se yon nèg ki metrize lwa Moyiz nan byen. Moyiz vin jwenn Jezi, li di, pèsonn pa ka fè mirak sa a si Bondye pa avè l. Epi l kòmanse pale avè l. Li gad misye, li di, Jezi, li di sa, men sa misye di, Jezi. Jezi gad figi misye, Jezi di, Nikodèm, pa jwe avè m tande, ban m di w yon pawòl. An verite, an verite, si yon nèg pa vini nan lafwa, li p ap ka ale. Misye pa konprann, Nikodèm pa konprann. Nikodèm di konsa, kijan w fè rantre nan lafwa? Sa vle di, jan m konnen gars la pou m rantre nan vant manman m? Jezi di, yon pwofesè, yon doktè de la lwa, m ap pale konsa, ou pa konprann sa m di a. Se pa sa sèvitè? Ou pa konprann sa m di a. Apre sa, pou m fini, li di, ee, li di, ee, si yon nèg pa fèt nan dlo a ak Lespri a, li p ap kapab ale kote Papa m ye, l ap dirije a. Si un homme ne naît d'eau et d'esprit, il ne peut voir le royaume. Epi lè l fin di sa, li fin eksplike bagay la, men misye pa ka konprann, epi li pral di pi ba, li pral di, poukisa? Paske ce qui est né de la chair est chair, et ce qui est né de l'esprit est esprit. Sa vle di ke Se sa m pa t konprann. Kan l ap pale de onksyon, espirityalite, si yon nèg ou pa fèt yon dezyèm fwa, w pa konprann sa l ap di. Li di, ce qui est né de la chair est chair. Sa vle di moun ki pako transfòme a, lè w ap pale de bagay espirityèl, li pa konn sa w ap di. Non. E sa vle di, et ce qui est né de l'esprit est esprit. Sa sa vle di? Tande byen sa k pase a. Tande, pastè. Tande sa k pase a. Jezi konnen pèp la te grangou. Li ba yo manje. Li ba yo bwè. Men gen yon dènye bagay li fè ki pa manje, ki pa bwè. E mwen kwè se sa k pral pase Ayiti. Ayiti, nèg yo jwe avèk pèp la, yo di yo pral ba l manje. Yo pa ba li. Y ap ba l lopital. Yo pa ba li. Y ap ba yo kouran. Y ap ba yo kouran. Yo pa ba li. Yo pa ba li. Epi chak fwa yo te vini ak menm diskou an, yo fè l pase mizè, yo fè l pase mizè. Men sa m konprann Letènèl pral fè. Letènèl ap vini, l ap bay Ayiti kouran, l ap bay Ayiti manje, l ap bay Ayiti dlo, l ap bay Ayiti tout sa Ayiti bezwen. Men l ap bay Ayiti yon bagay nèg yo pa t ka bay tou. Ah, nou pa konn sa m di? Wi. L ap bay Ayiti yon bagay ke nèg yo pa t ka bay. E pa etone si m di w sa, e pa voye m ap voye monte, ou ka sezi wè gen yon lè k rive, gen de maladi yon nèg genyen li pral Ayiti pou l geri. Wi. Wi. Ou pa konn sa m ap di a. Gen de maladi yon nèg genyen, se Ayiti li prale pou l geri. Se Bondye ap bay doktè. Paske ap gen yon onksyon k ap deplwaye anndan peyi a, lè sa magouyè yo p ap la, vòlè yo p ap la, nèg k ap kase pwent moun yo p ap la, kidnapè yo p ap la. Se laglwa di Seyè k pral reye. Si yon moun entèlijan, poze pastè a kesyon avan li preche. Di pastè poukisa dènye bagay sa a l ap bay li? Wi. Ou poze li. Di l amèn. Amèn. Poukisa dènye bagay sa a l ap bay li? Poukisa lè m gen bagay sa l ap bay li? Jezi te fè yon konsta. Li te wè chak lidè yo ki parèt, se te sa yo te toujou pwomèt. Men Jezi pa t, e se pa sa l vin bay li menm. Pandan l ap pase a, li tou bay manje. Wi. Pandan l ap pase a, li ka fè w kado yon machin. Pandan l ap pase a, li ka ba w yon viza. Pandan l ap pase a, li ka ba w yon kay de etaj. Paske w soufri, li jis vle konsole w. Yes. Amen. E pou w rive kote w prale a. Pou w ka rive kote w prale a. Alelouya. Alelouya. Wi, se pa la koz l ap rete. M kòmanse, m p ap fini konsa. Paske li di ce qui est né de la chair, sa vle di tout sa m ap site yo la se chè tout. Li di ce qui est né de l'esprit, sa vle di pou legliz lan, pou l anlve li la jwenn Bondye, fò l transfòme, alò fò l transfòme, kisa ki transfòme? Lespri pou transfòme. Pou lespri transfòme, fòk legliz la resevwa lespri. Yes. E pa gen otè ki sou lespri. Kounye a, ou kwè sa pase? Se li wi ki tou wòl pastè ki toujou fè nèg yo manke touye Jezi wi. Jezi ap fè yon lòt bagay pandan lap manje a, li toujou fè yon lòt bagay ki dwòl. Bagay ki dwòl, bagay moun pa ka kenbe men moun kote w di bagay Jezi pral fè yon pakèt bagay dwòl nan lavi w, gen moun ki pral sezi. Di Jezi pral fè yon pakèt bagay dwòl nan lavi w, gen moun ki pral etone, gen moun ki pral bwè demayezi, gen moun ki pral pran kabann. Poukisa l dwòl? Li dwòl paske w pa sanble a sa. Li dwòl paske w pa sanble fanmi sa. Epi nan figi yo a l ap fè l. L ap fè l, moun ki pa t janm di w bonjou, l ap fè w vin chita devan kay ou. Ou pa t menm la, w ap di m pa la non. L ap di w mèt pa la, m ap fè inèdtan. M ap tann ou. Alelouya. Sa yo rele bagay dwòl. Moun ki pa t gen tan pou ou, kounye a vle l ap fè dezèdtan ap tann ou. Sa rele bagay dwòl. Moun ki pa t bezwen w. Yes, bagay dwòl. Bagay ou pa ka imajine se li k ap fèt. Bagay dwòl, paske ou menm lè pou te manje, ou te tcheke plizyè moun chak jou. Ou di kiyès m ap tcheke jodi a? Epi pou gade se ou k ap rele moun vin pran sak diri, sa rele bagay dwòl. Gade moun kote w di gen bagay dwòl ki pral fèt pou mwen. Pale avè l, di gen bagay dwòl ki pral fèt pou mwen. Di gen ijans ki pral deklare nan lavi m. Letènèl pral leve m an diyite. Letènèl pral fè ipokrit yo sezi. Letènèl pral kanpe mechan yo. Li pral bloke yo. Alelouya. Amen. Men diferans lespri a, pastè. Bib lan di, chak fwa pisin nan ajite, gen yon moun ki lage kò l pou l jwenn gerizon. Jezi pral fè yon bagay dwòl. Cet homme, il a passé environ 38 années au bord de la piscine. Li fè 38 an l ap soufri, l ap kriye. Ou konn kote lòt mechan, mwen avè w nou mechan anpil, ou konn sa deja? Oo, mwen avè w nou mechan anpil, ou konn sa deja? Amen wi. Wi, amen. Ou pa konn sa deja. Èske w pa konnen mwen avè w nou mechan? Èske w pa konnen nou pa renmen ede moun? Èske w pa konnen si ou wè yon lòm lonje yon bagay ba ou, se Letènèl pou di mèsi? Paske nou tout nou pa bon. Yes. 38 ane l ap kriye, 38 ane l ap soufri bò yon pisin, epi pandan l bò yon pisin li konsa. Epi sa Letènèl pa di fè? Anyen. Di gason, ou vle geri? Èske w vle geri? Tande sa l reponn. Amèn. Sèvitè, ou tande sa l reponn? Ou tande sa l reponn? Je n'ai personne pour me jeter dans la piscine. M pa gen lidè. Alelouya. Sa menm. M dekouraje la. M bay sant la. E lapli k lave m la e li gaye. Li di, e pa geri m pa ta renmen geri, men m pa gen moun ki pou jete m. Pastè Feli, premyè kesyon m poze antanke yon predikatè, poukisa menm si misye ta gen yon movèz odè l ap degaje sou li, menm si w pa ta ka manyen l, èske w pa ta ka pouse l? Amèn. Ou te ka pouse l, ou pa vle manyen l. Mechanste. Ou wè l pa ka leve, fòk ou lage l. Li pa gon moun ki menm panse lage l menm. Li fè 38 an l ap gade l la, tout moun geri, li ale, tout moun geri, moun vini, moun ale. 38 an, e pa geri li pa vle geri, li pa jwenn yon moun. Li di pour me jeter, pour me jeter, pa gon moun ki vle manyen l pou geri. Gon nèg k ap vini. M anvi di legliz sa ki la maten an. Pandan w gen soulye nan pye w la, gen moun k ap di w bèl bonjou. Dèfwa se soulye a yo salye. Dèfwa se jip la yo salye. Dèfwa se mont la yo salye. Se kay la, sa w genyen an yo salye. Bòte w. Fè yon ti tann pou wè. Pandan w laye yo konsa w ap soufri. Epi w ap bay san pou wè konbyen moun k ap vin anndan. Ou wè konbyen moun k ap dakò pou l manyen w, pou l vin pre avè w. Paske depi w kòmanse bay san, gen moun k ap di e pa fòt ou, m pa ka wè l. Ou menm wi, te konn di l renmen jan w mache a. Depi w kòmanse bay san, li di w la, e pa fòt mwen non, e pa mechan m mechan, kè m gwo. Tout kè gwo sa a ou menm, pawòl sa yo ap touye w wi lè w tande yo ti madanm. Paske ou tande moun parèy ou di yo pa konsa tou. Ou tande kè m gwo, m pa ka wè l, m pa prale, m pa pral lopital, m pa ka gade. E yo pran tout pawòl ap bay. Paske yo pa ka, ou nan kote w ye a, ou pa gen zanmi la. Yon sèl moun ki ka antre nan chanm nan. Yon sèl moun ki ka chita sou kabann nan. E m ap di w yon nouvèl ki p ap fè w byen maten. Men, nouvèl sa p ap fè moun byen. Gen de lè menm si w wè w kanpe anndan legliz la, maryaj ap selebre. Pandan w wè maryaj ap selebre, ou wè mesye marye a, l ap fè de deklarasyon, et dans la maladie, bababababa, boum, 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 boum. Okipe w. Ok. Hey, papa. Hey, papa. Wi. Ayayay, pastè Feli. Lè w fè aksidan, bò figi a kraze, lè pa gen dan ladan l, e pa gen tout lòt la. Degozè. Lè l fè manje nan fou a, fou a kankannen figi l, figi a fin tòde l, e pa menm moun nan la. Epi se kounye a ou pral gade pou w wè pawòl ki t ap di devan pastè a, epi gade w wè lè l kòmanse ap fè jounen deyò, l ap fè tout tan l deyò, paske vizaj sa pa ka admire ankò, l al admire yon lòt. Menm si w renmen mari w, m p ap di w pa bay mari w love, m p ap di w pa bay madanm ou love, men bay Jezi love la avan. Ah, m pa tande amèn non. M pa tande amèn non. Menm si w renmen mari w, menm si w renmen madanm ou, bay Jezi love la avan. Bon, m pa pran nouvèl sa. M konnen w ka pa dakò avè m, menm lapè w gen dwa pa ban m lè m pral la. Gade, menm moun ou te wè k antre legliz la avan w la ki ka kite w yon jou. Wi. Moun k ap di pastè a pa tande preche l, paske Labib di moun ki marye, marye nèt. Alò, sa vle di mwen fò konnen gen moun ki konn marye kite. An mwen vin di w sa maten, ou pa konn wè sa? Alelouya. Bon, mwen di m pa preche paske gon ipokrizi ki fò, men e mwen vin di w sa maten, ou pa konn tande deja? Menm moun ki te fè moun ap danse yo, epi leve pati kouri. Ou tande, kot mari a? Li pati, m pa janm wè l, li fè lespri. Ane sa fè 5 an. E m pa ka.